Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou chanèl mwen an. Ankò yn fwa jodi a, mwen pase pataje yon ti resèt ansanm avèk nou. Resèt sa mwen vin pataje ansanm avèk nou jodi a, se yon resèt natirèl ki bon pou moun ki dyabetik, oubyen jan nou konn di a pou moun ki fè maladi sik. Nou konnen ke maladi sa li se yon maladi ki trè danjrez e ki kapab detwi sante nou si nou pa pran de prekosyon avèk li. Se poutèt sa m ap envite nou gade videyo a e pa neglije fè resèt la pou li kapab ede nou avèk maladi sa. Pou preparasyon resèt sa, prensipal bagay ke nou ap bezwen, jan ke nou ap gade nan videyo ansanm avèk mwen, nou ap bezwen gonbo, oubyen kalalou, jan ke yo rele li nan zòn kote nou sòti, men vrè non li se gonbo. Nou ap rache li, epi aprè sa, nou pral ajoute li nan yon resipyan. Pa bliye ke nou dwe lave yo avan, menm si ke mwen pa mansyone sa nan videyo a, men nou dwe toujou sonje, nenpòt sa ke nou ap sèvi, nou sipoze lave li avan. Epi aprè sa, nou ap bezwen 2 grenn lay, nou ap kraze li, epi nou pral ajoute li sou gonbo a ki nan vè a. Epi yon bagay map ajoute, li trè trè enpòtan pou nou konsome lay, paske lay li gen yon sibstans ladan li ki rele alisin. Alisin nan, li ap ede nou nan sistèm iminitè nou e li ede pou nou prevni anpil anpil lòt maladi. Kòm nou kapab wè mwen ajoute dlo. Kantite dlo wap ajoute a, ou kapab ajoute 400 mililit dlo. Epi aprè sa, mwen pral ajoute yon kiyè kanèl an poud. Si ou pa gen kanèl an poud la, ou kapab ajoute yon mòso kanèl. Epi kounye a, mwen ap brase li byen brase. Aprè ke mwen fin brase li pou mwen kapab byen melanje kanèl la, kounye a la mwen pral itilize yon ti avwàn. Mwen ap ajoute 2 kiyè avwàn ladan li. Epi m ap kontinye brase li pou mwen kapab melanje yo ansanm. Aprè ke mwen fin brase li, mwen melanje yo ansanm, mwen ap kite li pase yon nwit oubyen 12 è de tan pou li kapab byen tranpe. Epi nan demen maten, mwen ap pran li, mwen pral koule li. Pa bliye, koule a li se yon chwa. Si ou vle, ou gen dwa pa koule li, ou gen dwa pa vle jete anyen, ou gen dwa bwè li oubyen itilize li konsa. Men mwen menm nan ka pa m nan, mwen ap koule pa m nan. Aprè ke mwen fin koule li, mwen pral itilize yon kiyè vinèg pòm epi mwen ap ajoute li ladan li, mwen ap brase li. Epi resèt la, li prè, nou kapab konsome li. Pa bliye ke mwen di nou koule a, li se yon chwa. Ou kapab koule l, ou kapab pa koule li, se pa yon pwoblèm. Resèt sa a, w ap fè li chak maten lè ou leve. Se yon resèt ki trè trè bon, ki trè efikas. Nou konnen se avèk anpil plezi pou m pataje ti resèt sa yo ansanm avèk nou. Mwen te kontan ansanm avèk nou, pa bliye abòne avèk chanèl la e pa neglije pataje videyo a pou kapab ede yon lòt moun. Babay tout moun, se t on plezi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.